Nou mechan anpil. Nou mechan anpil. Kounye a la nou te vle bay dam nan polis. Dam nan sitèlman pè. Dam nan sitèlman pè timoun. Lè fi a fin voye vwa sa ba li. Ok. Lè fi a fin voye vwa sa ba li timoun. Banm di w Widjine. Anben e pa avè m nou annafè m di nou. Kòm Rose di konsa e nan kot pou m ale, yo pa se yo k nan pwoblèm non. Sa a pa jijman kot non, sa se federal yo annafè. Federal, se pa mwen menm. Se yo k mande m gè. Se yo k m ba yo gal demen lendi a, tout wikenn nan nan men yo la, m pa al dè kicha ankò pou yo pote l ban mwen. Pou yo pote l ba li. M pa al chache kicha ankò. M ba yo gal demen lendi a pou yo mennen kicha ban mwen. Se pa avè m non annafè non, avèk federal. Epi tou leve l al kay fi a nenpòt 3 fwa l al dèyè ti pitit lan. Men fi sa te yon bon moun, yon moun vin lakay ou pa t gen randevou avè l se rele 911. L al dèyè fi a, fi a oblije pòt fèmen fi a oblije kache anndan. Ou pa tande li di l pa pral dèyè Kisha ankò? L ale 3 fwa kay fi an. Kounye a la se voice sa fi a tande yo bay fi a delè lundi yè a la. Fi a samdi an li di w li te gen yon ti kòb li fin touche vandredi kòb travay li. Li pa fè ni 1 ni 2 ni 3. Li achte yon tikè one way, l achte yon tikè two way, li depanse prèske 2000 dola paske l achte tikè a samdi pou dimanch. Li voye ti pitit la retounen kote l te jwenn li an paske l pa t jwenn li ni nan men matant lan ki se Madeline Madou mama a, li pa t jwenn li ni nan men bon manman an ki se Margaret la ki Bahamas la. Se nan men dam Ayiti an l te jwenn li an ki se manman k leve ti pitit lan k ann Ayiti an, li remèt ti pitit lan kote l te jwenn li an Ayiti an. Ti pitit la gentan antre, ti pitit la gentan nan sistèm peyi an, ti pitit la gentan ap al lekòl, ti pitit la gentan I am you are, good morning, good afternoon. Ti pitit lan kounye a la kiyès ki soti viktim? Avèk Madeline ki gen foli frekan Ozetazini k ap pale de zen kot, ki bezwen met dam nan nan pwoblèm. Dam nan pa gen tan, se ti travay li l ap fè, l pa gen tan ki pè pwoblèm, ki pè polis, tout Ayisyen pè polis, pè kot. Dam nan kounye a la oblije fè devwa l pa l li menm pou mete pou safety tèt li, ti pitit lan vin soti viktim. Mezanmi timoun nou menm ki wè dam sa Doudou e mama m sot bay non l la selon foto l la m wè non l sou tiktok nou menm ki wè l ap radote Madou e mama pa okipe l story a se konsa l ye se li menm ki koz ti pitit lan se nòmal ou bezwen pran moun ti pitit la ou pa t antre l w ap bay fi a presyon l voye l kote l kounye a nou menm fil Biden pou li pou l antre bak. Fil Biden pou li pou l antre bak. Dam nan retire tèt li nan pwoblèm. Gen yon jan moun nan fin antre timoun nan. Nou te ka fè yon jan you know communication is the key. Gon yon jan n te ka kominike rete soude a timoun nan nou fè se pwòp timoun nan ankò ki mande pou l al viv avèk matant lan. Trè senp, trè pwofesyonèl. Men e pa touswit moun nan antre pou n ap ba l presyon. Se pa konsa. E pa konsa moun rann nou sèvis, apre sa pou nou fè sèvis lan vin tounen kont, tankou sèvis li rann nan vin kont li legalman, e n ap pale bagay legal, nou konn Ayisyen pè polis, pè kot. Ayisyen tou di w pa gen tout anglè sa pou jan de bagay sa yo.